Ok, pou tout moun ki bezwen enfòmasyon pou kod One, kod One. Men kisa w ap fè? W ap pran telefòn ou, ou prale sou Code One. M te montre kòman pou ale deja. Ou prale sou Chrome, Google Chrome, epi ou tape anlè a kote nan ba rechèch la, ou tape codeone.com login oubyen back office. Wè, w ap tape sa w wè k anlè a. Epi ou antre sou kont la. Lè w antre sou kont la, men sa w pral fè. Kont sa a fèk fèt deja. W ale sou pwen de fidelite a. Pwen de fidelite a, ou klike sou logo a. Epi chak jou ou gen pou al reklame pwen sa. Wè? Solde pwen de fidelite moun sa se 7 loyalty pwen. Kounye a la, men w ap reklame l la. W ap klike sou reklame, epi l ap voye w la, epi l ap mache anba, w ap wè l ap mache. W ap mache, epi kou l ba l ap anvè. Sa di, vous avez déjà réclamé votre bonus quotidien. Sa vle di sa a fèt deja. Nou reklame l deja. Apre sa, kisa w ap fè? Wè, yo mande w pou telechaje KYC. Sa di pou telechaje foto, al fè stil bagay sa yo. Se sa yo mande w pou fè. Sa vle di kounye a la, men sa moun nan pral fè, l ap prale sou sa. Yo di ki, aucun KYC n'a été encore téléchargé. Veuillez télécharger votre selfie et votre document d'identité ci-dessous. Important. Veuillez vous assurer que vos informations personnelles sont correctes à 100% et correspondant à vos documents KYC. Lorsque KYC est téléchargé, votre profil sera verrouillé pour les modifications. Sa vle di depi w fin voye foto vizaj ou ale ak telefòn nan ou fè l ak foto kamera devan telefòn nan, ou voye pyès ou ale, y ap yon ti jan bloke l pou yo analize, pou yo bagay. Si youn bon, y ap di w. Si youn pa bon, y ap di w sa pa bon, refè l. E apre sa, ou oke. Men yo ba w tout esplikasyon kòman pou w fè l. Yo di w sa pa bon, sa pa bon. Yo di w men sa k bon an. Fò tout bagay, ou pa fè l a linèt solèy, pa fè l yon linèt k ap bay eklè, ou pa fè l bouche figi w, eksetera. Wè? Yo ba w tout fason pou fè li. Ou konprann? Tout enfòmasyon yo la, tout bagay stab. Ok, fò tout bagay stab. Ok, sa li menm. Moun sa byen fè KYC a. Sa vle di moun sa k pou fè l. Kèlkeswa yon moun te ka ede yon moun fè yon bagay, li pa ka fè l, se moun nan k pou fè l. Ok? Sa di li pral telechaje KYC a. Apre sa, ou ale sou twa ti ba, ou di se dekonekte, ou fèmen kont la. Epi ou soti.